sèl fi, m mèt rive devan Bondye, m ap defann gason yo rèd rèd. Ebyen mesye yo, men 3 konpòtman nou dwe genyen pou ane 2025 lan. Se sèl gason, m mèt rive devan Bondye, sa m wè n ap fè, p ap ka defann nou. Ebyen medam, men 3 konpòtman nou dwe kite pou ane 2025 lan. Oh oh, koupe, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Premyèman, mesye yo, pou ane 2025 lan, konsidere tèt nou tankou èg, vole wo, pa frekante fanm ki ti zwazo. Premyèman, medam yo, pou ane 2025 lan, pa konsidere tèt nou kòm pi gwo bouzen ankò. Pa frekante nèg pou lajan. Si w pa konprann sa k fanm ki ti zwazo a, ebyen m pral fè w konprann. Fanm ki ti zwazo a se fanm ki gen ti mantalite, ki gen mantalite grapyay. Fanm ki ti zwazo a, depi l wè yon fanm ap okipe mari l, li trete l de ti sina. Pa frekante grapyay sa yo. Si w pa konprann sa k pi gwo bouzen an, ebyen m pral fè w konprann. Fanm ki gwo bouzen an, se fanm ki gen ti mantalite grapyay, ki ap kouche nan tout lari. Fanm ki gwo bouzen an, depi yon bestil gen yon nèg, l ap bat pou l kouche avè l. Fanm ki ti zwazo a pa janm chache travay pou l fè. Tout espwa l sou gason. Si w renmen ak yon fanm ki ti zwazo, w p ap janm anyen nan vi w. Defisi l ap fè w fè sèlman. Si w p ap travay, renmen avèk fanm ki ap travay. Si w gen yon moto, renmen avèk yon fanm ki gen machin. 2025 lan, depi fanm nan p ap travay, li pa kanpe sou anyen, mesye yo pa frekante. Mesye, pa frekante bouzen sa yo. Fanm ki gwo bouzen tankou w la, tout espwa l sou kisa l ye? Tout espwa l sou gason. Mesye, si w renmen yon fanm ki gwo bouzen nan vi w, nou p ap janm anyen e nou p ap janm sispann koupe. Sa klè gason! Si w p ap travay, renmen ak yon bouzen k ap travay. Egzakle gason! Si w gen machin, renmen ak yon bouzen ki gen kay. Egzakle gason! Pou 2025 la, depi yon bouzen p ap travay, li pa gen bon koko, mesye, pa frekante l. Nimewo 2, Mesye yo, pou 2025 lan, pa frekante fanm ki pa bon pilòt. Fanm ki bon pilòt la se fanm ki konn kijan pou l dirije yon relasyon. L ap fè tout sa l kapab pou l bay mari l tout sa l bezwen. Fanm ki bon pilòt la ap sansib pou mari l. Depi mari l di l li razè, l ap bay tèt li gwo pwoblèm. Fanm ki bon pilòt la, chak wikenn, l ap bay mari l 200 dola pou l byen trip. Nimewo 2, Mesye yo, pou 2025 lan, pa frekante fanm ki pa bon bouzen. Mesye yo, fanm ki bon bouzen an, se fanm ki konn kijan pou yo jere yon relasyon. L ap fè bouzen tout tan l kapab pou l ka ba w tout sa w bezwen. Fanm ki bon bouzen, l ap sansib pou mari l. Depi mari l di l li razè rapid, vit li pral fè bouzen. Fanm ki bon bouzen an, chak jou l ap bay mari l 400 dola pou l bwè ti kleren l. Ah, ou pa ta di li dat. Antouka mesye yo, pou ane 2025 lan, olye nou renmen avèk yon fanm ki pa yon bon pilòt, pito nou fè tout rès ane a bat laponyèt. Antouka mesye, olye n renmen ak ti dam sa, pito n renmen ak manman nou. Twazyèmman, antouka mesye, pou ane 2025 lan, depi yon fanm pa pale nou de lajan, di l liv nou e lòn. Twazyèmman, antouka mesye, pou ane 2025 lan, depi yon fanm pa pale nou de bouboun, di l lage pye l. Dayè pou 2025 lan, djoup pral fèk kare mennen, w ap bezwen bèl pantalon, bèl mayo, bèl tenis. Ou pa ka nan game bebe. Dayè pou ane 2025 lan, n ap bezwen nouvo stoud, nouvo sòs pwa e nouvo kapòt. Egzakle gason! Fòk fanm ou gen nan men w lan ka okipe w. Pa di pou l fè bouzen pou l okipe w, men fò l fè tout sa l kapab pou l abiye w. Ou p ap ka nan ti bouzen bebe tankou ti dam sa. Fòk ti bouzen ki nan men w lan ka ba w bon bakchat. Olye w fè tout ane avèk yon fanm ki pa ka abiye w, ki pa ka met kòb nan pòch ou, prefere w fè tout ane an selibatè. Olye ou fè tout ane a ou renmen ak ti bouzen sa, pito w fè tout ane a bat laponyèt.